Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo, konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. E pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl la, toujou peze sou ti klòch lan, konsa ou p ap janm rate lè m poste yon videyo. Ok guys, videyo jodi a se kòman mwen prepare jèl lalwa mwen ki kòmsi m te ka di ki parèt oubyen ki menm jan avèk yon jèl lalwa komèsyalize, men sèlman pa m nan on ti jan pi natirèl, paske se lalwa natirèl lan, se jèl lalwa menm mwen itilize. Ok guys, san pale anpil, mwen pral montre nou kijan mwen fè sa byen fasil. Yes guys, kòm nou ka wè, lalwa m yo se lalwa frèch yo ye. Kisa m fè? M kòmanse pa lave lalwa yo byen lave. Lè m fin lave yo, m ap mete yo nan yon bagay dlo. Apre sa, m ap retire tout ti pikan ki sou kote yo a. Se fason lalwa gon likid ladan l pou tout likid yo ka tonbe, paske gen moun ki alèji avèk likid sa, l konn fè kò yo pike yo. Apre mwen fin kite lalwa m yo fè yon nwit ap tranpe nan dlo sa, nan demen maten m leve, m pran yon po pwòp, epitou mwen lave men m byen lave, m pran yon kouto, m ap retire tout anndan jèl lalwa, anndan lalwa yo. M ap retire tout anndan yo, m ap mete yo nan po sa. Toujou bat lè n ap fè kosmetik natirèl lakay nou pou tout bagay nou pwòp. Apre sa, lè m fin retire tout jèl lalwa yo, m ap mete l nan blendè pou m blende l. Li pa oblije pou mete dlo ladan l paske lalwa deja plen dlo deja, ok? Pou ka fè yon jèl lalwa ki pur, ki 100% natirèl. Lè m fin blende lalwa m byen blende, kounye a mwen pran yon paswa ki pwòp, mwen chode nan dlo cho, kounye a mwen pral koule l. M ap koule l plizyè fwa, yon fason pou m ka pa rete kras ti ma lalwa nan jèl lan. Ok? S'il le faut, si ou gen yon paswa an tisi, ou ka koule l nan yon paswa an tisi. Si w pa gen paswa an tisi, ou ka koule li plizyè fwa jiskaske ou pa rete kras anyen ladan l ankò. Ok, guys? Kounye a, mwen gen jèl lalwa m nan ki fin koule byen koule. Kisa m pral fè? Mwen pral ajoute yon bagay ladan l ki rele goma xanthana, se li menm ki ba li, ki pral ba li epesè. Goma xanthana se yon goma yo itilize nan kosmetik natirèl. Mwen menm m ap itilize 1 gram. Pou chak 100 ml likid mwen itilize 1 gram. Plis ou bezwen pi epè, se plis pou w ajoute plis kantite goma ladan l. Gen plizyè lòt goma, sa pa oblije se goma pa m nan sa m mete an pou w ajoute, ok? Epi, m ap vide yon ti dlo ladan l, m ap bwase l byen bwase, li pral vin fè yon mas, epi m ap lage li nan jèl lalwa m nan, epi m ap blende l. Se li menm ki pral bay jèl mwen an epesè, se li menm ki pral fè l parèt tankou yon jèl komèsyalize. Mwen di nou sa deja, mwen pa mete twò anpil paske m pa vle jèl mwen an twò epè. Ou menm si w bezwen jèl ou a pwès, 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 tankou yon jèl Eco yo, ou kapab ajoute plis toujou, ok? Kòm nou kapab wè la, mwen ajoute li nan jèl mwen an, m fè yon ti bwase l. Kounye a mwen pral pran batidola mwen, m pa konn kijan yo rele sa, e manch blendè mwen, epitou m ap blende l jiskaske goma a fonn nèt. Ya, kounye a se konsèvan kosmetik mwen an m ap ajoute ladan l. Ou menm ou kapab ajoute nenpòt konsèvan kosmetik ou vle. Oubyen si w vle gade l nan frijidè, ou pa oblije ajoute konsèvan kosmetik. Mwen menm se paske m p ap gade pa m nan nan frijidè ki fè m ajoute konsèvan kosmetik ladan l, ok? Mwen, nan ka pa m nan, mwen itilize Coscar. Ou menm ou gen plizyè lòt ou kapab itilize. Mwen byen melanje l lè m fin aplike konsèvan kosmetik lan. Kòm nou kapab wè, li sanble avèk yon bon jèl e komèsyalize, men se yon jèl ki fè mezon li ye. Apre sa, m gen ti bonbon sa, se ladan mwen pral mete jèl mwen an. Se yon ti bonbon ki te gen alkòl, se paske m twouve li trè pratik, li gen yon ti tèt ki vrèman fasil pou aplike, se sa k fè. m ap itilize l. Sa se ti antenwa mwen pral itilize pou m kapab vide jèl mwen an. Ou menm si w pa genyen, ou ka fè mwayen di bò, ou pa oblije gen tout materyèl mwen genyen yo pou w fonksyone, ok? Mwen pral plen bagay mwen la, ti boutèy mwen la, ok? Nou kapab wè jan ti tapa a ye, se konsa m nik tape l, epi tou jèl mwen nik sòti. Ok, guys? Ladan li. Ok, guys, kounye a nou pral wè kèlke byenfè lalwa genyen sou po nou avèk sou cheve nou. E byenfè lalwa genyen sou cheve nou. Lalwa se yon idratan natirèl li ye, li ede w kenbe dlo nan cheve w, sa vle di li ede w kenbe cheve a idrate, ou menm ki gen po sèk, ki gen demanjezon, tèt ou toujou ap grate w, ou ka itilize lalwa sou cheve w. Lè w fin bay cheve w chanpou, ou itilize lalwa sou cheve w dirèkteman, ki vrèman bon pou demanjezon, l ap kalme demanjezon, l ap kalme po tèt sèch, paske nou konnen lalwa vrèman gen anpil dlo ladan l. Epi tou, ou ka itilize lalwa nan swen w yo, ou entegre lalwa nan swen w yo. Ou ka mete lalwa nan chanpou w yo, ou ka mete lalwa nan swen pwofond ou yo, ou ka mete lalwa nan aprè chanpou w yo. Si w gen po sèk, si w gen cheve w ki renmen sèk, cheve w pa kenbe idratasyon, donk lalwa se yon bon bagay li ye pou cheve. Lalwa ede cheve a. Lalwa bay cheve a ekra, li bay cheve a briyans, epi li nouri cheve a. Jan m di nou an guys, lalwa ka fè tout sa yo sou cheve w, men se pa yon sèl jou w ap nik pase l pou w wè rezilta. Omwen fò w kapab entegre lalwa nan swen w. Omwen w ka di konsa, bon, si m fè 4 swen pa mwa, m ap itilize lalwa nan 2 fwa, nan 2 pandan mwa. Ou ka itilize l nan sa, ou pa itilize l nan sa, ou itilize l nan sa, ou pa itilize l nan sa. Konsa ou entegre lalwa nan swen w yo. Kounye a nou pral wè byenfè lalwa genyen sou po nou, sou vizaj nou, sou nenpòt pati nan kò nou, sou po nou, ok? Lalwa se yon anti-enflamatwa li ye. Sa vle di li kalme demanjezon nan vizaj nou, nan po nou, li kalme iritasyon. Li se yon sikatrizan natirèl. Si w gen po ki sèk, m pa konn si nou konn wè sa lè fredi sitou, gen moun ki konn gen po yo sèk, po yo fann, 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 e kòmsi w ap gade anba po vizaj moun nan fann, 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 fann. Donk ou kapab pase lalwa dirèkteman sou vizaj ou, oubyen dirèkteman sou po, jèl la, oubyen plant lan, ki san pwoblèm k ap ede w konbat sechrès nan po w. Ok? Apre sa, lalwa ede w avèk aparisyon enfeksyon kitane. M pa konn si nou konn wè sa, gen moun vizaj yo toujou plen bouton, vizaj yo konn tèlman gen bouton yo fè gwo plaka. Donk, ou kapab, yo konn fè yo mal tou. Donk, ou kapab pran lalwa oubyen jèl lalwa, w pase l sou vizaj ou, swa chak maten anvan w aplike krèm vizaj ou, oubyen chak swa lè w pral dòmi, l ap ede w, l ap apeze iritasyon yo, l ap ede w konbat enflamasyon yo, l ap ede w konbat aparisyon lòt enfeksyon kitane. Donk, lalwa vrèman gen benefis ni sou vizaj ou, ni sou cheve w. Ok guys, jan m te di nou an deja, mwen fè jèl sa, donk se pou m kapab fè pwodui kosmetik mwen, bagay mwen fini, m ap itilize l pou m fè pwodui kosmetik mwen. Nan chak sa m itilize l, m panse n ap wè l e n ap kapab wè fason mwen itilize l tou. Jan m te di nou an, seyans sa yo ap vrèman long, seyans sa yo ap genyen pou po, pou vizaj, donk m ap divize yo, m ap mete yo nan playlist sou chanèl mwen, m ap mete swen vizaj, m ap mete swen po, swen cheve, etc. Konsa l ap pi fasil pou nou lè nou vin sou chanèl la. Si toutfwa nou ta enterese avèk yon videyo, swa se pou po, swa se pou vizaj, sou sa nou enterese a, donk n ap ka nik ale nan playlist lan dirèkteman, epi konsa n ap kapab wè sa nou vle a, ok? Avèk videyo a, m ap di nou, pa bliye pataje, kòmante, like, pataje avèk yon fanmi w, yon zanmi w sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa, yon fanmi w, yon zanmi w ka enterese avèk kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap di nou bye bye, à très très vite pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye.